non, men Lynn, Lynn gentan vedèt la deja. Ou panse sa Lynn ye a, moun ka anpeche l? Lynn gentan vedèt la deja, nou kontribiye nan vedèt Lynn nan. E ou menm ki son vòlò. Sa moun li ye a, moun pap ka anpeche li. Yes, nou konnen w pa e pa ou k pou raple nou li, men w pap ka vin pran bèl la la. Pwoblèm pi rèd, medam ti mesye e nou tout e ki pwal tande ki gwo zen ki genyen la e nou tout ki rekonèt ebyen dam sa ki rele e Chèflin ki sot patisipe nan yon gwo konkou ebyen nou deja konnen se yon kokendji ki te kanpe ansanm avèk Lin pou l te kapab ebyen fè plis moun vin konnen l ebyen jodi a la gen yon gwo eklatman ki eklate medam ti mesye ant kokendji Guy Wewe, nou tout konnen radyo Guy Wewe, ebyen jodi a la Guy Wewe vin pase a la tèt manch manèt la, nou deja konnen e nèg sa yo pat vle wè Oko Kendji, m ka konprann tout moun ka gen pwoblèm ak Oko Kendji, men misye reyalize yon pi bèl yon gwo bagay ebyen nan vil kote ke li te mande pou pèp la akonpanye lin edel nan tout sa ke lap fè pou jodi a la chèf lin arive ebyen chanpyon e plis moun vin akeril pa gen moun ki te panse si yon bagay konsa te ka fèt ebyen jodi a la nou ka di e rann sèvis bay chagren. Nou tout moun konnen Guy Wewe e nou tout moun konnen kiyès moun Guy Wewe ye e yo te ekri Guy Wewe pou l te ka bay sipò pa l ebyen li pat janm asèpte pou l te pase Lin ebyen sou plato l la. Jodi a la Guy Wewe wè chèf Lin gen tout e pèp sa dèyè l e l wè tout fanatik kanpe ansanm avè l. Ebyen Guy Wewe pa wè lòt bagay pi fè li gentan mande poul bay chèflin entèvyou ebyen bagay la pase trè mal e ok Kendji vrèman kriye el vrèman tris pou sa ki fèt la e plizyè moun te ekri Guy Wewe li pat bay entèvyou ansanm avèk e chèflin li pa te akonpanyel se kounya li wè chèflin gon piblik ki dèyèl ebyen medam ti mesye Guy Wewe pwan tèt bagay la li pasel pou li menm kounya li vle pwan tout chay la pou li mete sou dol li jere li jete ok kendji li pale mal de ok kendji paske m konprann tout moun ka pa zanmi ok kendji pou chwa ke l fè a ou konprann men travay ke l fè nan mitan nou menm popilasyon ayisyèn nan e tout moun ap felisite l e menm moun ki pa te vle wè l ki tap pale l mal. Ebyen medam ti mesye ap felisitel ebyen jodia Guy Wewe pase ala tèt pi pwan ebyen manch manèt la nan menl gen anpil pawòl ki di nou pwal tande avèm medam ti mesye e ou menm kap tande video sa ou ka di ke ou pap fè byen pou ayisyen ankò ou pap kanpe ansanm avèk ayisyen pou jan bagay la vin e repwòch vin tonbe ebyen pou e oko kendji e plizyè moun rantre bouch nan dosye a. E Dadou di yo sa, e Laplanta, e plizyè lòt moun di Guy Wewe se pi gwo vòlè ke li ye. Ebyen mèdam ti mesye, ann tande ansanm avè m, pa bliye kite opinyon pa w anba, di m kisa w panse sou sa Guy Wewe fè a, èske se yon bon moun Guy Wewe ye, èske se pa yon bon moun e Guy Wewe ye mèdam ti mesye. Non men Lin, Lin gentan vedèt la deja, ou panse sa Lin ye a moun ka anpeche l? Lin gentan vedèt la deja, nou kontribiye nan vedèt Lin nan. E ou menm ki son vòlò. Sa moun li ye a moun pap ka anpeche li. Yes, nou konnen w pa e pa ou k pou raple nou li, men w pap ka vin pran bèl la la. Ou pap ka vin pran legacy a, ou pap ka vin pran Guy Wewe paske ou pat kreye anyen. Verifye box ou Guy Wewe wap wè l te ekri w ou te meprize l. Manzè Kapwaz te pale w de pwojè w pat di anyen. Verifye box ou wap wè Guy Wewe. Mesaj Lin nan nan box ou. Verifye l. Tape Lin, chèf Lin wap wè l te ekri w Guy Wewe. Dayè manzè a vin la, bouch li chape l di l te ekri w. Li te ekri w pa reponn. Se pa kounya la ou pat vle ba l entèvyou oparavan, ou pa bezwen kounya pou ba li kounya la. E chèf la gen fyète, li gen onè, li gen prensip. Pase pou ta fè m trayi chèf la pou m di yon vye bagay, m pap janm di anyen de mal. Paske se ak onè ke m te fè sa m te fè a, e nou pap krache sou efò l, nou pap krache sou inite sa a, paske m kwè nou konnen nou renmen divizyon, n abitye nan politik. Chèf la ini nou tout. Nou bliye oryantasyon, nou bliye koulè, nou bliye wotè, nou bliye pwoblèm, nou bliye sa k pi rich, sa k pi gen kòb, tout moun ini. Nou bliye tiktokè, nou bliye facebookè, nou bliye sa k te la anvan, tout moun ini. Se nou menm k ap met divizyon, paske nou irespektyè. Se pou yo fè yon mobilizasyon, yo unfollow w. Vin pran pòz ou la. Gade kòman nou ka krache sou efò m, ou ka krache sou sa m fè. M fè l byen, m fè l avèk anpil respè. Menm si m te gen 2 dola, menm si m pa t ka bay ditou, men platfòm sa m bay la, li kreye de grand pèsonalite. E pa fatra m gen k ap swiv mwen, e moun k ap swiv mwen Guy Wewe. Mwen se yon kreyatò de konteni, de contenance. Mwen kreye bagay, m pale sou paj mwen, m fè de konteni orijinal. M se yon influencer. Gras a lavi, gras a manman lavi a, e lè. Ou konn bay yon moun, ou konn bay yon moun yon fyète? Lè w al chèche moun nan limouzin pou van elikoptè prèske pran w, ou konn bay moun pale? Lè w al fè entèvyou a Mateli pou Mateli ap souzestime w, rabese w, di w konsa si e dyaspora w ye, ou pa menm gen papye men si w konn bay dola 50, ou konn bay moun pale? Gen moun ki konnen w, nou konnen w. Lè w konn ap joure avèk Arilita, gen moun ki konn bagay ou? Nou konnen w. Pa minimize efò moun, e sa yo di w. Se kòmsi nou pran yon ti klan ankò n ap chèche yon valè ladan. E pa n ap chèche valè, nou gen valè, nou bay valè. Se ou menm ki pa gen valè nan sa k ap fèt la, ou se yon enpostè, ou se yon woulibè, ou vin pran woulibè. Tiktokè ou konn ap toujou ap meprize a lè tiktok te fèmen ou te kontan. Paske nou te anpeche ou gen views. Valè w te desann paske nou eklipse w. Kounye a gras a tiktok la la, imaj nou rewose, nou bay yon fanm. Lin san mwen, yes Lin te kapab Lin. Paske li depi l te ne pou sa l ye a, kèlkeswa sa te pran tan oubyen l pat patisipe nan konkou sa ane sa l t ap patisipe lòt ane. Men fòk ou rekonèt se gras a mwen ki prezante l bay pèp la. Li m te bezwen ti kout pous sa, li jwenn li gras a mwen e m fyè dèske m fè l. Pa gen anyen ki te ka anpeche Lin sa l ye a. Men fòk ou respekte pakou yon moun fè yon moun, pou pa meprize l. M pa vin repwoche l nan anyen. Se yon fyète pou mwen, pou m rekonèt yon gran dam konsa. Men Guy Wewe, respekte moun. Respekte moun. Paske se pa ou, pa vin pran pòz ke sa pa gen ankenn valè. M twouve w trè dròl, m twouve w trè bizar. Ok? Se misye fin fè yon bèl bagay, epi l vin ak yon vye diskou ankò. M pa vin avèk yon diskou. M pa vin avèk yon vye diskou. M ouvri zye pèp la. Mwen di ke ou pa t la nan kòmansman, ou pa ka selebre nan mitan, ou pa ka selebre nan fen an. Tu n'as pas ta place. Yes, Lin reprezante w. Ou ladann tou paske w se yon Ayisyen. Men pandan se tan, ou pap vin pran bèl ou la, pou vin pran woulibè la. Paske lè Lin te atè a la envizib, lè talan an te nan men nan, lè ide a, pwojè a te nan men li te pote l ba nou, nou te rejte l. Si Max pa t yon soumoun pou l te gentan al fè yon entèvyou tèt anba nan men w, ou pa t ap janm jwenn bèl sa kounya. Dayè, ou vin nan live la la, ou sanble yon insignifiante, you avec peu de valeur. Ok? Dayè, ou tèlman wè pèp ayisyen an pa dèyè w, ou pran yon bon, ou pran yon bann moun, fo doktè, fo mis, fo palab, fo enfimyè, fo diksyonè, ou mete nan yon cho ki sanble menm jan ansanm avèk ou ki pè w. Ti nèg sòt toujou brital, lè lap pale pou ka domine moun yo pè pou pa kite w vin chita nan ti bout radyo w la ankò. Se ou menm ki mete divizyon an. Paske plas ou pat la ou pat ladann, ou pa gen pou vin foure kò w woulibè. E sa JPDX di w yo pale avè w epi w tande. Bann woulibè yo ki bezwen pran woulib sou liv la, fò sipoze. Fò ti kanpe. Ok, yeah, fò ti kanpe, fò ti kanpe. Fò ti kanpe. Si n pa kanpe, m ap denonse nou. Kèlkeswa moun ou ye. Ok, si n pa kanpe, m ap denonse nou. Kòm woulibè, kòm blofè. Ok, kanpe. Paske lè, lè, lè Lin te bezwen nou, Nou pa t la. Èske m te vini? Se on, se Onko Kendji ki te kòmanse avè l. Fò nou ba l respè a. Fò nou ba li l. Avan. Menm si nou renmen misye, menm si n pa renmen l, fò n ba l respè a. Kòrèk. M klè sou sa. Kòrèk. Yeah, m klè sou sa. Ok? Men nou sanwont vre. Nou sanwont, nou san vègòy. Paske l konnen osito l bay Lynn pale, YouTube li ap bèl, lè Lynn pral pale nan, lè chèf la pral pale nan live li a, plizyè moun ap vin reyini pou yo gade. Uhmm. Uhmm. Li pa manje. Li pa manje, li pa manje a. Yon lòt strikti pou l ka ede fi a. Lòt strikti, ki lòt strikti? Ki strikti li ye? Kounye a wap vin pale nan radyo oh se li non men Lynn Lynn gentan vedèt la deja ou panse sa Lynn ye a moun ka anpeche l? Lynn gentan vedèt la deja, nou kontribiye nan vedèt Lynn nan. E ou menm ki son vòlò. Sa moun li ye a moun pap ka anpeche l. Yes nou konnen w pa e pa ou k pou raple nou li, men w pap ka vin pran bèl la la. Ou pap ka vin pran legacy a, ou pap ka vin pran Guy Wewe paske ou pat kreye anyen. Verifye box ou Guy Wewe wap wè l te ekri w ou te meprize l. Manzè Kapwaz te pale w de pwojè w pat di anyen. Verifye box ou wap wè Guy Wewe. Mesaj Lynn nan nan box ou. Verifye l. Tape Lynn, chèf Lynn wap wè l te ekri w Guy Wewe. Dayè manzè a vin la, bouch li chape l di l te ekri w. Ki wè mesaj yo wi. Li ekri pakèt gwo medya sa yo wi. Pou gwo medya sa yo wè yap souzestime moun onko Kendji pa renmen souzestime moun malgre Yo souzestime l wi. Yo te souzestime l. Guy Wewe vòlè, Guy Wewe vye chen sa yo, yo toujou bezwen fè moun pase mati yo te pase oh yo tap bare yo. Wap vle di w nan nèg sa w pa dakò okenn pase, okenn moun pase. Menm menm avanyè la gon patnè k rele nou onko map di w kiyès ki rele nou kòmsi timoun Lig dè chanpyon pou n siyen nan Toyota, li di konsa Yo retire kontra nan men Guy Wewe poukisa paske Guy Wewe di se sèl li menm pou yo kite sou kontra pa dakò lòt moun tèlman nèg sa yo grangozye wi baz tèlman nèg sa yo grangozye ti visye sa yo wi menn ti visye sa pou yon pou yon kon fè travay sa depi nan live li e premye sal fè non senpleman li bay kòb li bay patisipasyon pal li bay vizibilite li rele tout tiktokè an pèsòn pou voye li moute san e pat yon fanmil san te pa yon zanmil san te pa yon moun li te abòne avèl kounye a wap vin di konsa oh. M wè lòt vòlè a k rele Max la menm ti vòlè sa oh ou te abòne a e ou te abòne a Lin kòm son fanatik Lin ou te ye. Kès ki te konn di se pa yon fo moun. M sezi wi. Yo la gyèt manman w tande vye jounalis vòlè. M sezi bagay sa wi menn. M sezi vre wi. M sezi jan bòbòt. Pou nèg sa yo gen kran pou yap pale konsa menn. Pou nèg sa yo gen kran pou yap pale konsa mesye nan figi moun menn. Sak bèl la li dim konsa oh mwen fin fon bagay merci beaucoup ah ah. M sezi bagay sa yo onko menn. Monchè onko, kontinye ede moun, dayè wap batay pou peyi a lontan, m sonje lè bandi te anvayi tiktok, ou se moun ki te gen kouraj ki kanpe, ou son bon patriyòt menn, yo kontinye fèl menn. Pafwa sa nou pa wè a, ou gon zye k ale pi lwen ke nou. Mèsi pitit mwen. Pale avèl, Jean Bòbòt, pale live la pou ou pitit mwen, pale, eksprime w. Yeah baz, ou gon zye k ale pi lwen ke nou. Ou tande, li di pa siyen ti gason, pa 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 bal Toyota. Yeah man, misye, nèg sa yo konsa yo, nèg sa yo egri menm, nèg sa yo pa kite moun pase. Sa w prèske dekonpoze nan kòl la konsa cheri, map tande w baby. Sezi bagay sa yo. Oh, mezanmi, pou moun lè wap rele konn pa janm kanpe. Lè sa, yeah m sezi. Monchè onko pa dekouraje menn a sa nèg sa yo ap fè a. Mèsi big gason, mèsi. Ou banm konfyans, ou banm fòs. Anpil moun, m pap baw manti, ni an prive ni an piblik map tande sa, anpil moun renmen sa wap fè a baz. Anpil moun. Pa dekouraje, Pa neglije kòmsi pou se sak pi fèb, dayè w bay anpil jèn limyè, ni jèn tiktokè, m sonje gon pakèt nèg ki te atlèt sou tiktok yo k bay nèg sa yo viziblite malgre yo vin bliye yo aprè, mwen m te la, m toujou la map gade, map swiv, bro plis fòs nan sa wap fè a, plis pozitivite menn, pa ekipe okenn jounalis, okenn krazèd peyi, okenn moun kap desann moun. M pa rayi l kòmsi m swete mal pou li non men Guy Wewe son ti visye yon ti sousou Guy Wewe ye. Ti visye ti sousou. M pap janm swete mal pou madanm ni pitit li, sa pa ditou. Lè m pa vle wè yon moun, sa pa vle di ke m vle mal pou ou, m vle m vle wè ou ap mouri oubyen whatever m bay ki rive w la m pral rete ladan l. M pa gen tanperaman. Kouraj pou m di l. Ok. Ti visye yo bay pou Guy Wewe a gentan vin kanpe fè fè bif avèk Uncle Kendji, vin kanpe pon, vin pran pòz zen e e bon bon dam nan te ekri w. Dam nan ekri misye, misye pa janm reponn. Anfen. Humm. Humm. Nya men Maxwell gen pran manager. Uncle Kendji di konsa oh ou pa yon fanmi wayal. Chak ou pran li nou sot deyò ou leve mòlè ou pa fanmi wayal. E fanmi wayal m konn wè k konn fè sa vre. Uncle Kendji gen frap pou yo wi. Kòman nou ye timoun? Nou anfòm? Eskize m ap fè yon ti manje la m prèske fini. Se sak vit pa kanpe. Lòt la pa yon fanmi wayal. Chak li pran lin, li leve men lin anlè. Y ap salye le pèp. Y ap salye pèp Bondye a, se kòmsi se yon fanmi wayal li ye. Se o, gade yon koken di sa papa. Wouyy! Yon koken di yo gen frap wi. Wi. Timoun, sèl sa m kapab di nou, gen anpil lajan k ranmase. Gen anpil moun lajan k ranmase. Si Lynn te ouvri nenpòt 2 restoran, li ka ouvri 2 restoran. Gen anpil lajan ki ranmase. Guy Wewe menm di konsa l ap pi gran, l ap pi bèl si nou mete l sou Facebook, sou YouTube, sou kisa, sou platfòm li an. Pou yo fè yon senkwonizasyon. Li pa bay nimewo l sou live lan. Patnè a gentan kouri voye ekri Guy Wewe. Nou tout nou te la nan live la. Nou te la nan live la, nou te tande, nou te wè. Nou te tande. Depi la m fè kyèt. Depi la. E se sa k pouse m, avan m pale, m analize byen dabò, m ekri l dabò, epi m mete l yon kote. M analize l byen, epi yè aprè midi, mwen pale sou sa yè aprè midi, katrèdtan pa pase, yè swa deplozay la al pete.